Li fèt pou mwen. M pa kwè l fèt pou, m kwè l fèt pou yon gwoup, yon gwoup de moun. Jodi a la, ou pral konnen tout, jodi a ou pral konn tout repons sa yo. Ou pral konn tout repons sa yo jodi a. E n ap di bonswa avèk zanmi nou. Wòch, sa k ap fèt? Kòman w ye menn? Hello, hello. Yeah, nou byen e nou menm, kijan nou ye mezanmi? Nou anfòm. Ah, monchè, ou tire pa kat epeng la, kòlte, bagay sa yo. Nou pa ka fè sa, eh. Alò, n ap di bonswa a tout moun. E sa se zanmi m, e ki nan yon mouvman, epi ki vini, ki entwodui mouvman avè nou. E nou jije nesesè aske nou moute sou lèzond, byen ke nou gen kèk tan nou pa pale sou lèzond, nou moute sou lèzond, entwodui piblik lan, sitou avèk ou menm, epi avèk mouvman an, e kijan li ka plozib pou chak grenn Ayisyen ka viv, sitou Ozetazini, menm nan mond lan menm, e kijan ou ka pwofite de aksyon sa. Avan nou antre pi lwen, n ap di Roch bonswa, byenvini, kòman w ye? Bonswa, bonswa tout moun ki ap tande nou la jodi a. Pou sila k poko konnen mwen, yo rele m Wòch, sa se non ayisyen, non kilti nou, non lakay nou. But non esklav la se John Delly. Konsa, m kontan ansanm avèk nou tout la. Jodi a nou pral pataje anpil bagay ansanm avè w, ou menm ki ta vle aprann konn kijan pou viv alèz. Vwala. N ap derape. Ou te nan inivèsite nan Florida. Mentnan ou kite Florida ou al nan peyi fredi an. E fè yon ti pale nou, pale nou de background ou, de kote ou sòti, ki nivo detid ou, kisa w aprann nan lavi, avan nou antre nan mawon penba. Ok, jan nou di a, m se yon nèg ki kite Ayiti, vin nan Ozetazini, epi mwen etidye jeni sivil and physical science. Jeni sivil, nou konnen plis matematik, syans, se bagay sa yo fè. Epi nou, mwen abandone lekòl atravè vi ke lè m ap obsève kisa ki Ozetazini an, e kijan sistèm kapitalis la fonksyone ki vrèman enpòtan, ke kijan nou te kapab derape pou tèt pa nou. So, basically, mwen abandone lekòl alepòk 2009 or 2010, epi mwen te yon anplwaye ki vin ban m libète finansyè atravè desizyon mwen fè a. Epi mwen se yon nèg ki marye, ki genyen 2 timoun kounye a, epi nou ap viv alèz, ke nou pran libète finansyè nou, epi nou vle mete kominote ayisyèn nan sou yon lòt bi demaraj ki yo kapab panse pou tèt yo tanke yo esklavaj, yo fè sistèm esklavaj la. N ap presize pou moun yo, abandone lekòl, e pa nan sans kite lekòl tout bon vre. Se yon tranzisyon ki fèt de lekòl a yon lòt etap nan lavi. Se pa lè pou jèn yo di, oh, misye abandone lekòl, m ka abandone lekòl tou, non. Fò w ret aprann lekòl. Mentnan nou gen yon tranzisyon e John pral fè nan vi l, ki pral pèmèt li pou l bay plis tan a tranzisyon an e ke lekòl. Mentnan pale non. E kijan stock market, kisa ki stock market la? Well, ok, stock market la se kisa li ye? Li se yon biznis, li se yon komès, yon mache. Tankou Ayiti, lè w pral nan mache Kwabosal, ou jwenn tout moun vin avèk biznis yo, yo mete yo nan mache a, yo ekspoze l avèk moun, moun ki vle achte, achte. Basically, stock market la, se sa li ye, li se yon mache ki entènasyonal epi ki elektwonik. Lè n di entènasyonal lan, kèlkelanswa peyi ou ye, ou kapab viv, ou si w ap viv ladan l, ou kapab fè l depi w gen yon lisans, yon paspò avèk yon kanè bank ki gen lajan us sou li menm, ou kapab fè l. Sa nou di a, stock market la, se yon mache elektwonik ke moun kapab fè entèraksyon l ansanm avè l. Men se yon mache ki trè riske. Wi, se yon mache ki riske, but ki mande anpil edikasyon, anpil pridans, anpil disiplin, ke sa fè nou mete yon kominote sou pye ki kapab ede w, kapab jere risk sa yo. Jan nou di, lavi se risk, tout sa w fè se risk, depi w pa gen kontwòl li, risk. So, basically, nan sans sa. Ok. Mentnan, e lè w ap fè tranzisyon a mache sa, e pale nou kijan w te fè l, kisa k te pouse w fè l, konbyen tan w fè ladan l, e kote w rive ladan l kounye a. Well, youn nan objektif ke ki te ki te fè mwen antre nan stock market la, jan nou di a, actually nan finans, but stock market la se youn nan sistèm ki ede m jenere cash flow, mwen kapab upscale biznis mwen genyen an, ki jan m kapab fè l. So basically, sa nou di a, se tan m te lekòl, epi mwen te konn fè job security guard, epi alepòk, m te konn travay de job in double major actually. And youn nan job mwen yo, nan job sekirite yo, gen youn nan nèg yo k ap function alepòk 2 zè yo, prèske 1 è yo, mwen nan gate la, m vini, m ap fè yon overtime, epi nèg la gen yon pwoblèm entènèt, li rele youn nan security guard yo pou ede l. Epi lè m rive lòt bò a, m bay misye yon kout men, misye, entènèt la fin ranje, misye ta pral fèmen trade la, tan m prale, epi menm rale bagay la, entènèt la tonbe, misye pèdi demi milyon de dola. Kounye a, misye gade, misye ban m 100 dola pou tèt mwen ede l la, epi misye di, ou twò entèlijan pou fè job sa yo. But sa youn nan objektif ke m vin panse, ke kijan mwen kapab viv alèz pou tèt pa m pou m pa esklav sistèm nan. Ki sistèm n ap pale, nou konnen, n ap pale sistèm ki gen la, se sèlman yon sèl fason moun kapab rive, se al lekòl, jwenn yon job, epi pou kapab repete sistèm nan. So basically, mwen pa t vle antre nan lojik sa yo. So basically, mwen di, kijan m kapab etidye yon bagay ke mwen kapab fè, ki kapab bon pou tèt pa m, e anplis m pa bezwen fè okenn entèraksyon avèk moun ki kapab ban m yon lòd, epi mwen antre nan sistèm finans, mwen metrize sistèm finans lan, men nou jenere cash flow nou nan stock market la, epi nou manaje lòt biznis nou genyen yo. Vwala. Kote w ye jodi a la, nan market sa? Well, market la vrèman vre nou, sa, repete kesyon ankò? Kote w ye jodi a nan market la? Kote m ye? Mwen nan sistèm market sa alepòk 2009 jiska nos jours, sa vle di 2016, mwen fè premye ekspoze nan sistèm nan. Mwen jenere, mwen te gen 3000 dola, mwen jenere, mwen fè l rive plis ke 100 000 dola nan mwens ke 3 mwa, e 100 000 dola nan mwens ke 4 mwa, mwen jenere plis ke 1 milyon de dola. Sa vle di stock market la, jan nou di a, mwen nan yon dimansyon ansanm avè l ke kijan nou kapab ede, kijan nou kapab pouse kominote ayisyèn yo, jèn gason, pa sèlman travay nan yon sistèm ke ou konnen ou kapab jenere lajan, but kijan nou kapab bati ansanm yon sistèm ki kapab ede nou avanse. Nou nan yon nivo ki vrèman avanse, nou gen plis ke 12 a 13 an nan stock market la, epi nou gen yon bon fondasyon tou, e sa fè nou mete kominote a. Vwala. Mentnan, kijan kominote a ka rejwenn nou nan market sa? Kominote Ki nivo detid pou yo, ki nivo detid pou yo genyen, ki nivo ekonomik pou yo ye? Well, atravè stock market la, lè m te kòmanse, mwen bati yon biznis prè de 4.8 milyon, 4.5 milyon, atravè 4.8 milyon de dola nan stock market la, ke nou bati yon biznis imobilye, ke nan nivo nou kapab di stock market la, se pa yon bagay ki stab, ke ou kapab konprann. E nou kapab di stock market la, ou ap etidye human emotions. Human emotions is constantly an mouvman ki ap devlope. Basically, toujou gen new strategy, new system ki antre ladan. Nou kapab di nou nan nivo mèt nan stock market la, e atravè nivo dimansyon sa nou gen, e sa fè nou pase l bay lòt moun. So basically, pou kapab jenere, ou kapab pran 3000 dola, ou fè l grandi plis ke 1 milyon de dola, ann di nan mwens ke yon ane, sa vle di ou gen yon dimansyon ladan l, jan nou di a se yon risk yon moun ap pran. Ok. E mentnan lè w di risk lan, sa vle di anpil moun pral pè, yo di, ah, monchè, si m pa ta m fè yon 2, 3 mil dola, m pa ka riske l. Mentnan risk lan, e ki fòt pousantaj chans ke l genyen pou risk lan devni yon siksè? Well, basically, nou gen de zouti nou itilize ki kapab ede moun yo fè analiz e kijan w kapab analize. Stock market la, se pa yon kote ou jis ou mete lajan, li fonksyone konsa, but se atravè pozisyon w ap chache opòtinite, ou kapab pran opòtinite sa yo. So, basically, ann nou pran lekzanp konsa, èske lè yon moun al nan lari a, li pral achte yon bagay nan grocery store a, li pa gen chans pou l fè aksidan? Of course, moun nan kapab fè aksidan. But èske moun nan toujou fè aksidan? Non. Petèt nan 3 an, 4 an, kapab pran yon moun li fè yon aksidan. Yon aksidan se yon bagay ki pase pa yon erè. But risk la li minim lè moun nan itilize estrateji nou bay moun nan. Sa nou vle di ke sa pa minim nan, paske nou menm nou gen de estrateji ki avanse, nou mete sou pye, nou kapab ede moun nan pou kapab pran l. Nou kapab di, sou 100%, ou kapab gen 80% oubyen 90% chans, oubyen 90% an siksè ou kapab fè sou trade ou mete yo. Ki estrateji nou itilize plis? Say that again, it's hard for me to hear. Ki estrateji nou itilize plis? Well, mwen menm, mwen itilize option trading. Option gen plizyè dimansyon nan bagay stock market la. Nou pa fè bonds, nou pa fè stocks ki se yon sistèm ki paralize. Se kòmsi you buy low, you sell high, gen de lè ou pa fè kòb. But option ki sa l gen li menm, li bay sila dwa pou l kapab fè kòb, ni market la monte, ni market la desann, ni moun nan kapab rete nan sa, li kapab leverage income. Epi ankò, moun nan pa bezwen yon kapital ki si tèlman wo, tankou 200, 300 mil dola pou kòmanse. An ane 2016, mwen te fè 3000 dola rive 100 000 dola. But nan moman sa, m panse moun nan ap bezwen yon mwens ke yon minimòm de 10 000 dola, bouda lajan moun nan kapab jwenn, pou l kapab envesti, pou l kapab fè tèt li avanse nan stock market la. Mentnan, avan nou rive, avan moun nan gen 10 000 dola, mentnan, estrateji yo, m kwè gen yon fòma pou yo, gen yon kou ki kreye pou yo. Ki fòma ke w kreye aske yon moun kouwè m ka aprann stock market la? Yeah, basically, nou gen des enfòmasyon. Premyèman, nou pran moun nan depi a la lèt, a la baz. Nou pa kite, depi moun nan ka aprann kopye byen sa ke sa nou ba li a, oubyen moun nan rete an kontak ansanm avè nou, entèraksyon, moun nan kapab siksè nan stock market la. Ann pran egzanp, gen plizyè estrateji nan stock market, ou kapab jwenn spread, ou kapab jwenn butterfly, iron condor, tout sa yo se estrateji. But m panse esansyèl la pou moun yo kapab konnen ki karaktè opsyon an. Yon opsyon gen plizyè karaktè, ki sa ki konpoze opsyon an. Nou konnen nou gen yon estrateji ki konpoze. Estrateji a gen dwa yon call oubyen yon put. E dezyèmman, nou genyen ke, ki sa, yon strike price, yon pri detèmine, nou gen yon dat d'expiration, e li se yon kontra. Tout sa yo, se de karaktè ki fè yon estrateji opsyon. E se atravè sa yo nou menm nou aprann moun fè analiz fondamantal, analiz teknikal, e ou aprann li graf yo nan yon dimansyon ki wo, jan nou di a, lè w fè spread yo, ou mwens, ou gen plis, ou limite ke nan dimansyon ke pwofi ou kapab fè, but ou limite nan pèd ou kapab fè tou. Men lè w fè yon single call, yon single put, se kòmsi si w riske sèlman 2000 dola, ou konnen ou gen 2000 dola a la risk, men atravè nou menm, ou gen at least 80% chans, 90% chans pou siksè nan trade sa nou fè yo. Ke menm jan nou gen gwoup kominote a mete an liy, w ap jwenn anpil moun anndan k ap fè siksè ladan yo, k ap pataje kòb yo fè e kijan yo kapab aprann. Men menm ke yon moun ou pa gen yon edikasyon ki avanse, ke nou mete kou a a la baz de konpreyansyon ayisyen an, ke pou l kapab konprann e nou pa hold back nan enfòmasyon nou ba yo. Nou bay tout enfòmasyon yo, anplis moun nan kapab kontakte nou, e gen se bagay nou kapab ede pou moun nan avanse pi rapid. Wi, ou di konpreyansyon ayisyèn, sa vle di kou a li ekspoze an kreyòl. Kou a ekspoze an kreyòl youn, epi mwen se yon nèg ki te kite Ayiti a la reto oubyen segond lè m te kite, epi mete l nan langaj sistèm ayisyen an pou l kapab metrize l pi byen. Ok, good. Mentnan, kisa yon moun va bezwen fè pou antre nan kou sa? Premyèman, m panse li moun nan ap bezwen pou l kapab siyen. Kèlkelanswa kote moun nan ye, menm ke l Ayiti, m gen kèlke elèv Ayiti la k ap fè kòb nan stock market la. So, basically, premyèman, sa moun nan ap bezwen. Men ou di fò moun nan gon kanè US. I mean, depi w gon kòb, w ap mete kòb la, w ap transfere l an kanè bank, Sogebank oubyen Unibank, w ap mete l nan Unibank, w ap mete l nan US. Epi moun nan bezwen yon paspò avèk yon lisans, sa e de sa yo sèlman. Apati de sa, nou ap pran, we gonna take over from this. Yeah, kou a li a la baz kreyòl, epi pou moun nan kapab jwenn kou yo, li prale nan www.academyoptioncommerce.com, Akademi an kreyòl, oubyen ou kapab al nan paj Robenson, w ap jwenn enfòmasyon sa yo as well. Epi, kou a, jan nou di a, nou mete l a la baz, e nenpòt enfòmasyon moun nan bezwen, l ap kapab jwenn li. E moun nan gen yon minimòm frè li ap peye prè de 260 dola minimòm pa mwa, ki se yon bouda lajan kòb pen a dlo sikre. Bon, n ap jenere plis ke sa. Epi pou nou kapab ede moun yo jenere wealth. Mentnan, lè w t ap antre nan sistèm nan, m kwè ou tonbe leve. lè w te antre nan sistèm nan. Mentnan, ou pran sa kòm egzanp, aske moun ki pral vini anba w yo, aske yo pa repete erè w te konn repete yo, pou yo antre dirèkteman nan siksè. Wi, jan w di a, sistèm nan se yon sistèm ki vrèman enpòtan pou tout moun k ap tande la. Anvan w antre nan sistèm nan, li enpòtan, sorry, nou ka ap tande pitit mwen an dèyè a la ki a manman l. So, vrèman vre, sistèm nan li enpòtan anvan w antre ladan l. Men kisa k vin tonbe nan Ayisyen yo? Ayisyen yo pa vle envesti nan edikasyon, yo jis bezwen antre pou kont yo. Ou bezwen yon moun ki pou konnen. Mwen menm, m antre ladan l alepòk 2009, siksè m kòmanse alepòk 2016. 2016 la, premye kòb mwen fè a se 69 dola m te fè. On bon setan, hein? On bon setan l pran m, paske se yon langaj ki konplike, se pa yon langaj yo ansenye nou lekòl. Men epòk tan sa yo, e dekalaj tan sa, ki sa w t ap fè ladan l? E dekalaj tan sa, etid, epi aplike estrateji. E m konn ap tande yon videyo nenpòt 12, 20 fwa an yon mwa pou m kapab konprann, kaptire enfòmasyon an. Paske jan nou di a, yo pa ansenye w langaj sa sou ban lekòl, e premye fwa w ap tande l, e ou pa jwenn yon moun fizikman ki ansanm avè w, se yon pakèt videyo yo load online, e ou menm ki pou met tout efò w. Exact. Thank you, my friend. Good. Sa vle di, mentnan gen chans paske Ayisyen kounye a k ap travay di, k ap fè 2 djòb, gen mwayen nan moman income tax yo, e gen yon kote yo ka envesti a, kote ke chak mwa, regilyèman, y ap antre kòb. Ya, byen si, Ayisyen an kapab fè sa. Nenpòt moun, kèlkilanswa moun ki al lekòl, elèv, m gen anpil elèv m te konn al lekòl ansanm avè yo, m jwenn nèg sa yo toujou struggle. I'm like, what happened, man? Well, m poko ka fè timoun. E nèg yo smart. I'm talking about those guys book smart. I consider myself as a smart guy, but these guys, they are something else. Still, they working hard. And I'm like, okay, nouvo sistèm la, jan nou di moun yo, moun yo konn di Ozetazini, lajan pa moute, se yon pye bwa lontan yo te konn di moun nan moute, l ap souke pou l jwenn lajan. E lè m reyalize, m di m jwenn pye bwa sa. Lè m di jwenn pye bwa, se pa moute w moute l non, but nou fè travay la, men pye bwa pou moute fò, you have to grab it. You have to do some work. Yeah, steps, you have to do steps. Yeah, step by step. Nou mete sistèm nan nan langaj, nan sans ayisyen pou l kapab bagay li, twou m te pran pou m te tonbe yo, pou moun nan pa tonbe ladan. Okontrè, lè moun nan vin join kominote a, nou gen moun ki la, ki mete sou pye, ki kapab ede w mete trade, kapab ede w siksè nan trade. Ou pa menm, ou poko menm bezwen gen tout tan w ap pran kou a, epi w ap jwenn enfòmasyon, w ap fè kòb. Se sa nou mete ladan. N ap fè moun yo konnen, jodi a se plis yon intro ki li ye. Nou ap rantre danble anndan sistèm stock market la twòp. Nou jis bezwen fè moun yo konnen kiyès John ye, kote John sòti. Ou pa di kote w sòti an Ayiti, non? Monchè, m se nèg, m sòti tout kote. M se nèg Matisan e Lann Grann. Ah, pawòl. Sa se youn. Matisan, m pa renmen Matisan. Ou lage m nan farin, ou lage m nan farin nan. Nan ki zòn gran paran w sòti? Tande, wè, gran paran m. M gen gran gran paran m ki sòti Lagonav. Ah, ou nèg Lagonav, wi, pa gen pwoblèm. Non, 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 m pa nèg Lagonav, non. Gran paran m sòti Lagonav, manman m sòti nan Nò. Mwen, m la nan Pòtoprens la m leve. Epi m gen grann mwen ankò ki sòti Miragwàn. So basically, m fè yon 2 zan, 3 zan Miragwàn, manman m mouri e nan Pòtoprens alepòk 91, 90, n al andeyò pou ti tan sa, epi nou fè yon 3 zan, 4 an andeyò, apre sa nou tounen back. Vwala. Nou menm fè moun yo konnen kiyès ou ye. Ou di m tonbe, ou di m pale m de tonbe leve, sa vle di ou fè 7 an ap pran echèk anndan sistèm nan, avan ou vin metrize sistèm nan. Fè yon ti pale nou de enkyetid lè w ap pran echèk. Èske ou pa janm yon jou santi ou ta vle lage sa, ou vle bay vag? Kisa ki pouse w a kenbe jiskaske ou vin rive metrize sistèm nan jodi a la? Bon, m pa di manipile, ou konbat sistèm nan kote ke jodi a ou se youn nan pami milyonè ayisyen k ap viv sou latè. Well, youn nan bagay yo, se ou jwenn twòp enfòmasyon. Enfòmasyon ou jwenn nan, you overload yourself with information and you do not know how to process those information. Sa se youn. E enfòmasyon m pran, m pa ka process li byen, epi m toujou lage, e, well, kou a pa bon. E poutan e pa vre. Lè m wè coach mwen ap montre m brokerage account li fè 400, 500 mil dola, yon ane 600, 700 mil dola, e mwen menm, M di genlè se yon bagay ki mwen fè mwen pa konprann se menm kou a l bay. So basically, se aplike. Youn nan bagay m toujou di elèv mwen yo, se fè mwens erè lè w ap mete yon tree, lè w ap plase tree la. Ou bezwen tout ou menm ansanm avè w, ou bezwen konprann analiz la byen, e ou bezwen plan A, plan B, plan C. Si trade la pa ale nan direksyon kijan w kapab ye. Sa se youn. Dezyèmman, you don't have to be too greedy. M wè anpil nèg, yo fè kòb, yo fè 5, 6 mil dola, epi gen youn nan elèv mwen fè 5, 6 mil dola. M di, close out the trade. He wants to be rich in one trade, one contract. That will never happen. So, ou pa bezwen too greedy. Twazyèmman, pou level pwofesyonèl yo, lè moun nan kòmanse konfòtab nan kòb l ap fè a, li konprann metrize market la, he get comfortable in himself. So, konfidans lan vin twò wo, sa vin ankò konn fè moun nan efonde. So, m bay twa bagay ki vrèman enpòtan. Se fè mwens erè. Dezyèmman, ou pa twò greedy. Twazyèmman, lè pa mete twòp konfidans ou twò wo, paske ou poko gen pouvwa nan men w. Pouvwa dacha. Kapab di, lè market la moute, l kapab moute, lè market la ka desann, ou kapab fè l desann. Toutotan ou poko gen kapasite sa yo, you cannot be that comfortable. Good. Mentnan, jodi a, sa ki, e, ou vin yon, bon, m ka rele w milyonè, pa vre? Non, pa yon milyon non, men. E pa 2 milyon, e pa 3 milyon. Nou prèske nan 5 milyon kounye a. Yes. Ok, good. So, sa vle di, ou soufri, men ou rive. Kòm Vedaja di, se pa nonb de fwa ke w tonbe, se nonb de fwa ke w leve. Men, kisa ki pouse w a reach out avèk kominote ayisyèn nan? Men, lè m ap gade, mwen se yon patriyòt avan tou, mwen se yon powèt angaje, nou gen de liv nou ekri ki prèske sòti la ki pou ede kominote ayisyèn nan yo kapab metrize l. Antanke Ayisyen, premye pèp nwa ki goumen pou lendepandans moun nwa, kote Desalin di kote gen moun nwa pa ka gen sipoze moun sa yo an esklavaj. Lè Ayiti frape an 2011, earthquake la m te lekòl toujou, sa fè m mal anpil, mwen m pa ka lonje men bay kominote ayisyèn nan. E m gen menm fanmi pa m, m pa ka lonje men ba yo, konbyen kòb m te konn ap fè ti djòb sekirite, m ap fè prèske 1000 dola pa mwa, e lè kòb soti ladan l, taks soti ladan l, m jwenn 800, 900 dola, epi ou gen kay, machin, ou jèn gason w ap abiye chè. Wè sa m ap di w la? Sa yo frape m. E lè m nan travay yo, m wè jan yo trete, jan yo trete moun lè w pa genyen. E lè m al kote klas moun ki rich yo, jan moun yo panse, e jan moun yo ap pouse m, y ap di w, you're a smart guy, ou kapab fè. But tout sa yo, se bagay ki You can do better. Anpil, anpil bagay pou m kapab fè. E m ap wè bèl machin te kapab kouri tou, kay m te kapab boule. E tout sa yo, lè w jèn ti gason, w 21, 22, 23 zan nan peyi a, vin a laj 19 an, w ap gade, wè sa m ap di w la, tout sa yo akimile yon fòs nan mwen menm pou m te kapab siksè. But lè desizyon an te pran alepòk 2015 antre 2016, m di ok, mwen deside se stock market la m ap fè. Epi m fè desizyon sa al pran. But men m se yon pitit sòyèt menm jan ak tout nèg yo te konnen, jan m di yon pitit moun nan hard working family, mwen pa t fèt rich, mwen pa t fèt konsa, se bati mwen bati konesans lan konsa m itilize sistèm nan pwòp. Kèlkelanswa depi se Ayisyen w ye, nou ap pase tou sa ba ou menm ou kapab ede w pou kapab fè sa pou fè a. Ok. Avan nou pati, avan nou ale, si nou la pou 30 minit, se jis yon entwo avèk John nan stock market la. E fon ti pale nou de kou ki ekspoze a, e nan semèn nan pandan nou fèmen la, moun yo ka fon ti gade l, e lendi, dimanch nou tounen ankò n ap plis enfòmasyon. Pale, fon ti pale nou de kou a. Well, kou a basically depi moun nan fè antre nan pati kou a, nou pale w de opsyon debitan e opsyon an detay, option explain. Opsyon debitan li ba w tout tèminoloji pou kapab konprann stock market la. Speaking of like, tankou si w ap tande moun ap itilize tèm premium, kisa de premium stocks, sa vle di pri stocks la. Nou pale w de sektè indices yo, nou pale w tout sa. Nan dezyèm pati kou a ke nou ba w plis kijan graf yo, candle, kijan w kapab itilize yo. Nou montre w kijan w kapab fè analiz, chache e kisa rezistans sipò ye pou kapab ede w. Epi twazyèmman, nou montre w kijan pou plase trade e kijan w kapab penetre broker a, vrèman enpòtan. Si w gen yon machin ou pa konn kijan pou kondwi l, si w al fè yon bagay li pa kapab, Bouke a se kòmsi sa. Montre moun yo kijan pou yo manipile bouke a byen e pou yo kapab plase tray, pou yo kapab gen less stress nan yo menm pou yo kapab mete l. But twazyèm pati kou a ki se pati entèmedyè a e ki plis ba w enfòmasyon ke kijan w kapab mete yon kòl, yon pout, oubyen ou kapab mete de kòl, de pout, de leg, sa nou rele spread yo, e nou a iron condor, iron butterfly. Lè w gen yon account ki plis ke 200, 300, 500, prèske 1 milyon de dola, nou montre w kijan w kapab itilize index sa yo, w ap toujou fè kòb. Menm ke market la pa monte, market pa desann, ou toujou ap jenere lajan avèk sa yo. Vwala. Nou an ap pale a ki market la ye la? Well, nan moman sa, market la bon, paske direksyon market la ale, nou toujou fè kòb. W ap wè avè la, nou prèske fè prèske 300 000 dola, prèske jenere. Market la frape lendi oubyen madi a, m pa konnen, market la frape. Tout elèv mwen yo manje gra, yo byen manje, so li bon. Sa vle di, nan opsyon an, se aprann avantaj. Si w kapab detèmine si market la ap monte, si market la ap desann, w ap toujou fè kòb, kit market bon, kit market pa bon, nou toujou fè kòb. Vwala, opsyon. Ebyen, e John, nou di w mèsi anpil paske w reponn avèk envitasyon nou. E kòm nou pwomèt moun yo chak dimanch, e pou yon bon 8 semèn, n ap kenbe yo alalèt, kote ke pou nou bay enfòmasyon sa k ap fèt nan market la, kijan w ka antre. E avan m tèmine, m ap tèmine ak kesyon sa avè w. Konbyen moun, konbyen kòb yon moun ap bezwen, 10 000 dola an twò wo, wi, ap bezwen pou antre nan market la kounye a la? Well, 10 000, well, si moun nan pa gen 10 000. Talè, yon moun pòv mwen, mwen, fò m di w bagay la byen. 10 000 dola wo. Si moun nan pa gen 10 000, li ka jwenn 5 000. Si moun nan pa gen 5 000, 3 000, nou ka fòse, kijan bè, mantèg tounen bè, nou ka fòse sa yo. But, Pa bliye yo te kòmanse a 3 000. Wè. E te yon lòt tan tou, e pa t menm tan. Tan de 2000, 2016, tan 3000 dola ye prèske se 7000 dola l te ye. But si moun nan gen 3000 dola, m gen moun ki a 4000 dola, nou ede yo grandi brokerage account yo rive nan 12, 15, prèske 20 000 la. Nou gen sa, but li pa volim moun ki gen 25 000, yon 10, 15, 20 000 la, li pa menm jan, moun sa yo ale pi rapid. But la, 3000 ap fonksyone, 4000 ap fonksyone, but li jis ap pran yon ti tan. Vwala. E si w gen yon lòt mo ou t ap di avèk kominote ayisyèn nan k ap koute w kounye a, kisa l t ap ye? Kisa m kapab di kominote ayisyèn nan ki vrèman enpòtan, nou kapab sistèm nan esklavaj la, nou kapab sòti ladan l. E siksè w pa depann de kenn moun, siksè w depann de ou menm. Sa ki enpòtan, se aprann envesti. Epi dezyèmman, se ansenye timoun nou pou yo aprann envesti, pataje ide yo oubyen patisipe nan bagay ke ki nouvo. Etanke nou nan nouvo aj, de aj de teknoloji, aj teknoloji a, enfòmasyon se richès li ye nan moman sa. Avèk enfòmasyon nou kapab patisipe plis, e si nou pa envesti, nou pa ka rich. Epi plis ankò, edike timoun yo lè n ap manje, lè n ap pale avè yo sou tab, ba yo edikasyon finans, pou yo pa sèlman rete yon sèl fason yo konnen yo kapab fè kòb al travay. Travay bon, lekòl bon, men sa yo se zouti alabaz yo ye, ou menm ou kapab devlope tèt ou nan lòt dimansyon ki pi avanse. Vwala, alò, ou ka remake jodi a, se pa elèv la, se Jean Isaac k ap pale avè w. Non pa m se Roubens, nou te gen avèk nou John depi Colorado? Tennessee. Tennessee, kote fè frèt nan, kòman fè frèt nan mòn sa? Kòman fè frèt nan mòn sa yo menm? Man, li bèl, bèl. There's a lot of country people out there. Li rich tou, poko gen restoran ayisyen, nou sou yon pwojè la pou nou mete yon bar pou ayisyen, menm jan bagay country yo fèt. Nou gen anpil bagay n ap travay sou yo menm la. Makèt la vyèj pou biznis, pou nou devlope kilti ayisyèn nan. Vwala, nou remèsye w, nou remèsye w paske w reponn a envitasyon an. Non pa m se Roubens, nou konnen deja nèg rezo a. N ap wè ankò dimanch a menm lè a pou yon ti enfòmasyon menm jan. N ap di tout moun bonswa, kòm nou gen abitid fè l, lè ti fi, bizou bizou, lè ti gason, papach. N ale. All right, cool.